E bon, sa pran. Si m te konn ap pran an. E na geri? Bon, l kòmanse pale. Men kaka. Li pa pale, li pa pale, non. Action, ok. Pòt la ouvè. Kontinye bay lanmou. Bonswa mesye Richard. M bezwen w wi. Chen pa mòde chen. Chen dodo. Telefòn nou pou randevou. M nan tounaj m ap frape. Ah bon? Ah, e sa avèk ou m pa tande w. E sa avèk ou m pa tande w. Bon, menm sa k gen la. Han? M te rele w mèt. Nego, fè limyè sa fè nwa. M ap choute, n a pale, m p ap ka kontinye ankò non cheri, n a pale. Mòd tounaj. M di m ap kapab wi. M ap kapab wi. Pwotèj gen deyò a. Bon, gason, tande non. Ou konnen Liza se yon timoun ki trè eveye, souvan li toujou pale avè m tout sa ki sanse. E talè a, nou sot ap fè yon konvèsasyon, m twouve sa l di a fè sans, ou konprann? Donk, m di poukisa m pa ta ka vin pataje sa. Wap banm ti bagay jalouzi a. Jalouzi a, te ba di wi. Kounye a w tèlman okipe m antre nan chanm sa menm ou pa wè m. Ah bon? Ah, talè. Mwen fè yon remak. Mwen wè ou pase plis tan nan chanm Angelica ke nan chanm Liza. M pa konprann. Liza pa pitit ou tou? Menm jan w ap bay Angelica lanmou an, Liza pa merite lanmou tou? Paske m twouve sa fè sans e li t ap jis ke w aji avèk pitit mwen yo menm jan w aji avèk pa w la de fason ekitab. Èske w konprann? Paske, non, kanmenm, Richard. Liza pa janm sou lè, m toujou wè Elizabeth. Epi, ou konnen, m toujou avèk Angelica, Elizabeth toujou, lè m vini, li toujou ap resevwa m depi nan baryè, li gen yon lanmou ki ekstraòdinè, men Liza, m pa konn si se timoun li. Liza tou senpleman yon timoun ki rezève, yo rele sa yon timoun ki sounwa, ou konprann? Donk, fòk ou kesyone timoun nan pou w konnen sa k ap pase nan tèt li. Bien désolé, je ne savais pas. Elizabeth se yon soumoun, se nòmal pou l nan tout bagay tout kote. Non, se pa soumoun, sa ve. Peu importe, m pa mande w pou fè m leson, ok? M jis bezwen ke ou aji avèk Liza fason ke ou aji avèk Angelica a, ba l lanmou nan menm nivo. Paske ou genlè bliye ke li nòmal, paske kanmenm si w ap montre manman l, ou konprann sa m di w? Pa met men nan bouch li a non Zazou. Sou li non jèn gason. E moun nan ki Kiyès sa? Wap bay 15 dola ou kraze sa. Ey, dat dat m ap veye deyò a kilè nou fini non mesye. Alò, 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 silans. Jan w te moute a. Aksyon. Kanmenm, m twouve sa jis, paske si w ap montre. Kwa? Ou di kisa? Konsa w pale de yon timoun? Kisa m ta kache twa Michel? Ah! Kòman sa w ap di kisa? Oh oh! Kounye a la Michel, ou kwè timoun yo pi egare? Zòt yo pa konprann, ni yo pa wè kisa k gen ant mwen menm ansanm avèk ou. Oh! Men pa lapèn w ap met yon tèl mo konsa devan yon timoun ki nan paran l ankò. Oh oh! Sa bagay sa vle di? Lè w gade Liza ou wè m fè gwosè, li fè sot nan vant mwen, sa vle di Liza pa. Men li poko gen 18 an, gen de bagay nou poko ap di l. Sweetheart. Bon, m p ap fè diskisyon sou sa ansanm avèk ou, paske m konnen w se yon moun ou renmen drama e m vrèman pa d'humeur. Se pa pou sa m te vin la. Men ou wè sa enpòtan pou mwen pou fè jan w ap bay Angelica lanmou an, m ta renmen li ta resevwa menm santiman. Ok, sa va. Paske se pitit ou tou. On est d'accord? Ok. Anfèt, se pa mwen menm ki bezwen w non, paske tu as le don de m'énerver. Se de préférence Liza ki t anvi pale ansanm avèk ou, ok? But m jis akonpanye l pou m fè entwodiksyon an, ou konprann, paske jan m di w li deja, ou konn tanperaman l, se yon timoun ki ekstrèmeman fème ke li ye. Donk vwala. M twouve ke se sanse sa Liza di m nan, donk m di poukisa m pa fè w part de sa. De préférence, ban m kite Liza di w sa l sot di m nan. Tonton. Kòman tonton an? Se ton papa. Ou gen dwa pou rele l papa. Allez, vas-y. Raconte. Papa, ou konnen ke m renmen Elizabeth anpil. Elizabeth se. M renmen Angelica. Angelica. M renmen Angelica. Ey, fò l ta fè bak wi pou pran l. E sa se non mama pran, se Nathan k ap pran. Enben, m pran tou lè kat wi mwen menm. M pran Nathan tou wi. Ann ale. M pran tou lè twa. Sa? Aksyon. Papa, ou konnen ke m renmen Angelica anpil. E Angelica se premye fi. Mwen di poukisa m pa di w sa. M toujou wè kijan doktè la ap travay ansanm la, l ap fè. Angelica. Apiye, apiye, madam. M toujou wè jan doktè la ap travay ansanm avèk. M toujou wè jan doktè la ap travay ansanm avèk Angelica, jan l ap fè terapi yo. E alèd de sa m tou aprann. M pa t twouve sa nòmal. Mwen w ap depanse anpil kòb nan Angelica, pou peye doktè, peye enfimyè, tou sa pou yo travay ansanm avè l. Mwen di, poukisa w ap depanse tout kòb sa yo? Pandan ke m la, e m konn wè Elizabeth ap travay ansanm avèk Angelica. M t ap di w m t ap mete m volontè pou m travay ansanm avè l. Kòb sa yo t ap depanse an, m t ap fè lòt bagay ansanm avè l. Kisa w di silvouplè? Se yon desen m fè pou ou wi cheri. Se yon desen m fè pou ou. Di tete pou la, se pwodiksyon pa Gabi ankò. Ok. Aksyon. Kisa w ensinye? Se yon desen pou l fè pou ou wi cheri. M panse olye ou di kisa l ensinye, ou ta felisite l paske pou laj li, li pa gen pou l pran tout pèn sa pou l ap reflechi pou tout pou enterè tout yon fanmi. Se yon timoun Liza ye. Silvouplè Lina, m konprann li. Ebyen vwala si w konprann li ki jan de kesyon sa. Ou vle m reponn pou ou? Ban m fasilite w latach. Kòb sa a n ap pede depanse pou n peye doktè sa a, ki deja soti pou l bat ou a, e ke mwen menm dayè ou konnen, ou konnen kisa m panse de li. Oke? Donk tan pou w ap gaspiye lajan sa a pou w ap peye l alòske l pa menm la chak jou, on enfimyè ankò, on bòn a ryen ki la sèlman pou l plen kay la anbarase pye moun, epi w ap peye l ankò pou sa. M twouve ke timoun yo temwen nan anpil bagay nan seyans reyedikasyon Angelica. Donk, se pa konplike pou ede l fè egzèsis yo. Jan Liza di an, li menm a Elizabeth ka fè sa. Donk, kòb sa, n ap ekonomize l cheri pou n fè lòt bagay. Osi senp ke sa. Ou pa twouve ke se yon bòn ide? Ok, m ap kite. Ale. Bon, etèn sa yo, etèn. M ap fè yon jan m pa kraze sèn nan. M ale kenbe sa. Kenbe m ale, m al kenbe sa. E pa nou etèn nan. Mèsi Kolo, mèsi. E w ap vini kounye a? Wi, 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 sa. Ah, ti. M ap tou chanje yon kòb mwen bay pou manje mwen kounye a. Talè poko ap vini. Tchoko poko ap vini. Li ka tiye smèt la. Non, mwen sa m prale. Ah, non, mwen. Ou te gentan ap rekòd? M pa veye. Wè l ap rekòd. Ok. Action. Ok, sa vle di. Reprann. Action. Ok, sa vle di, ok, sa vle di, m ap redui nan lè lòt fi a te konn vin la, jis se sa? Non, w ap jis redui depans yo depi w fin ak Richard. Donk, nou pa bezwen èd doktè a ankò paske l pa nesesè. Kòman? Pou m revoke doktè a? Wi, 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 non. Men non! Kote mwen jwenn avèk ide sa a? Si ke m ap ede li nan seyans reyedikasyon l, doktè a ap toujou vin ba l vizit. M pa ka revoke doktè a. Richard, se pran w pran pou stipid. Non, m pa kapab. Donk w ap peye doktè a pou vizit, pa vre? Doktè a itil paske Angelica prale kounya. Sa? Wi. Angelica prale. Papa, Angelica prale. Wi ma fille, li rele m papa. Men ti bòn nouvèl sa. Doktè a pa ka revoke. Tande Richard, ou gen kèk jou pa dòmi, ou genlè fatige. Non, sa va. Ekout Richard, m konprann ke w renmen pitit ou men alisinasyon sa yo. Ekout Richard, m konprann ke ou renmen pitit frè w, men ou pa ka alisine nan nivo parèy. Men se laverite. Sa va. Men, ça va très bien. Angelica di papa. Li di papa, li di papa, mwen veye, li di papa, li anvi pale. Se byen, nou pa kontan sa. Wi. Voilà. Ok. Sa vle di ke n ap pran doktè a, l ap toujou vin bay vizit, konsa tou n ap bay ti èd, konsa lè Angelica pale, l ap mache tou. A vrai dire, n ap gen twa. Wi, se byen. Non, pa ditou, Richard, paske, ekout, si Angelica pale, donk, rezon plis pou nou pa oblije depanse lajan sa yo dans le vide, paske ou gen prèv lan, ou wè nou gen rezon, alò ke nou pa t menm konn sa. Ok, ban m yon ti tan, m pale ak doktè a epi n ap regle tout sa. Pale doktè a? Wi, se pa jis revoke yo fini. An, Richard, ou konn ki pwisans yon fanmi gen lè nou vini? Ou pa janm vle tande m, pa vre? Men nou pa ka aji de tèl sòt. Brèf, konsa nou revoke doktè a. Fòk m bay rapò de sa. Apre sa, m ap pale avèk li, m ap di men kòman sa ye. Epi, pou m fè sa nou di a. E pa rejte m rejte òf ke nou ban mwen an. Ok? Ou ka eseye konprann. Cheri, rann mwen sèvis. Nan moman an, nou gen yon pakèt bagay pou nou fè. E m byen konnen ke Angelica fè mieux. Je sais, m ap reflechi sou sa. Et je suis très, très, très content. Ok, m ap reflechi sou sa, ok? Liza, vini m al ba ou.